Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale angle. Jan m toujou di, m gen yon seri de videyo ke m ap fè, m ap chache yon ansanm de Ayisyen ki Tiki, ki Brezil, ki Etazini, ki Kanada, ki Kore, pou m ba yo entèvyou sou Infolang pou yo kapab di eksperyans yo, ki kapasite yo genyen. Se nan optik sa a, jodi a, nou pral resevwa yon zanmi, m pa pral di twòp bagay paske li menm pral pale de tèt li. Misye li ap evolye nan domèn kago. E gen anpil moun m kontakte. Gen anpil moun, lè yo kontakte yo, e gen moun ki di yo pa vle ba yo enfòmasyon sou kisa kago a, ki demach yo ka fè, a konbyen kòb yo ka kòmanse. Se nan optik sa a, jodi a m pral resevwa Paul Mika, se avèk li nou pral fè ti pale pou l eksplike nou kisa ki kago a e ki pwosesis yon moun ki la Tiki, yon moun ki Ayiti kapab fè pou l kapab patisipe nan kesyon kago. Paul Mika, se yon plezi pou m resevwa w nan Infolang. Bonswa Junior, bonswa e fan Infolang yo. Se yon plezi pou m pale de eksperyans ke nou genyen isi an Turquie. Alò, nòmalman, yon ti prezantasyon tou piti de ou, epi aprè, premye kesyon m ap reponn se kisa kago a ye, paske gen anpil moun ki ap gade m la, ki renmen kago, ki ap sanble ti kòb, ki ta renmen ouvè biznis yo pou yo achte isi, pou yo voye Ayiti, men yo pa jwenn enfòmasyon, oubyen gen yon seri moun k ap kache enfòmasyon ki pa vle, yon fason pou yo wè se sèl yo menm ki kapab fè kago. Se kisa w ka di? Bon, nou menm nou pa konsa. Nou la pou n bay, paske se frè ak sè nou an depi de tou, nou oblije ba yo enfòmasyon ki k ap bon pou yo. E ou pale m de prezante m, mwen menm mwen se Paul Mika Saint Hilaire, e père de deux enfants, marye, e erezman m gon bèl madanm. Nèg djòlè. M gon bèl madanm, e non fò n di sa, paske madanm lan bèl vre. E timoun yo tou konprann pran tout bagay kote. Donk kago a avan tou, sa l ye? Yes. E kago a se yon sistèm de transpò. Yes. Li kapab maritim, li kapab ayeryen. Yes. Ou voye machandiz ladan l epi machandiz lan rive a destinasyon l. Nan peyi ou voye pou kote ou voye l la, li rive la. Ok. Ok? Nou menm se de sa a plis ke 80 pousan nou viv isi. Ok. Nou achte machandiz yo mwen chè, nou voye vann yo Ayiti. E pa genyen dout nan sa, pa gen pèt nan sa. Risk nan sa paske se Ayiti w ap voye l. Se Ayiti w ap voye l. Men gen de moun ki gen chans voye l nan lòt gran peyi. Alò, ki enpòtans sa genyen pou moun fè kago isi? Paske ou konnen, gen moun ki isi ki nan diferan aktivite, m pa bezwen di kisa y ap fè. Men, w ap wè gen ladan yo ki konn kontakte m. Youn nan avantaj kago a genyen, eskize wi, li pa pran tan. Li pa pran tan. Paske m gen moun ki di m, ki rele m, fò m nan fè yon ti enfòmasyon pou eksplike nou kisa, oubyen chache yon moun ki nan domèn nan pou l eksplike nou kisa ki nan kago a. 1, 2, 3. Kisa yon moun ta sipoze genyen pou l kòmanse nan kesyon kago? Jan gen moun ki di se lajan, jan gen moun ki di fòk ou analize, fòk ou chache enfòmasyon dabò avan w lanse, se kisa yon moun ta sipoze genyen? Non, se dabò, se aksepte ke sa w pral regle a gen risk ladan l e w ap avantire w. Ok. Premye bagay. Sa vle di risk. Risk lan. Ok. Se konn kòman ou pral simonte risk lan. Yes. Avèk tou, konnen ke san lajan anyen pa ka posib. Yes. Paske antre nou, fò m di moun yo sa menm gon seri de machandiz la, m t ap gentan voye yo. Se semèn sa m resi jwenn mwayen pou m pral voye yo. Pou voye yo. Sa vle di kòb la tou li enpòtan. Wi, kòb la enpòtan. Kòb la enpòtan. Apa de tout analiz ou pral fè, al chache ki kote ou ka achte, ki kote ou ka pran bagay yo, men fòk ou gen kòb tou pou al pran epi pou voye ale. E an nou ale byen rapid. Se ki konpayi, m pa pral di moun ka fè konfyans non, men ki konpayi ki pi fasil moun kapab voye? Pa egzanp, mwen menm si m achte 50 douzèn pantalon, bagay pou gason, bagay pou fi, valiz, pou m voye Ayiti, pou m voye Sendomeng, se ki konpayi ou panse, oubyen ki mwayen de transpò moun plis itilize, oubyen ki pi fasil? Non, yo anpil, yo anpil sitou an Turquie. Yes. Menm si w voye yon bagay nan UPS, l ap rive. Menm si w voye yon bagay nan DHL, UPS. UPS. UPS se, an fransè se UPS. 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 Menm si w voye l, l ap rive. Yes. Ou voye l nan FedEx, l ap rive. FedEx, paske wi, FedEx la menm moun yo pale anpil isi. Ou voye l nan DHL, l ap rive. Men lè w di FedEx, yo di si w voye bagay a mak, li yon pri, si w voye bagay san mak, li. Sa se, m ap vin sou sa. Paske FedEx, li pa twò pran bagay mak rete bagay mak. L ap di w non l pa pran mak. Ok. Men nou menm nou gen yon jan n ap itilize FedEx, nou voye bagay mak yo, men nou pa voye, nou pa ka voye tenis. Paske li voye tenis lan, tenis lan di w men mak la. Ah, ok. Men, yon pantalon ki gen mak, nou gen dwa gen yon jan nou enfiltre l. Ok. Anndan, sa se estrateji madanm lan, sa se a felisite. Yes. Sa fò m di sa. Madanm lan gon jan l voye bagay yo, chemiz yo rive a tan. Men tout se chemiz mak. Ok? Men sa ki sèten, lòt, non, nou manke pa di sa. Risk ki genyen, sitou Ayiti se yon peyi de risk. On moun, si w pran risk voye bagay Ayiti, fò asire w ke ou gon moun de konfyans avan tou. On moun de konfyans. Sa vle di, ou menm la, ou gon moun de konfyans Ayiti ki a pozisyon. Sa vle di tout lòt moun ki ap fè kago isi yo, yo gon moun Ayiti ki de konfyans. De konfyans. Donk, tankou nou menm, nou sou tèren an lontan, se an fonksyon de kòmand nou vann. Ah, ok. Tankou moun nan gen dwa bezwen kòmande tan. Epi nou voye l pou li. Otomatikman machandiz lan rive, moun nan bay kòb la. Bay kòb la. Oh, wow, se byen. Ou konprann sa m vle di? Men yon moun ki pral demare, ou bezwen moun de konfyans. Paske nou menm, youn nan avantaj nou genyen nan kesyon moun de konfyans lan, se toujou fanmi madanm mwen ki resevwa. Lè m di fanmi madanm mwen, wè manman, wè papa. Yes. Ki resevwa e ki fè tout lyezon yo. Ki fè tout lyezon, ok. Wi. Men, yon moun ki fèt ap vini, fò asire w ke kiyès w ap voye machandiz la. Sa vle di ou menm ki la Turquie, ki ta renmen fè kago, rasire w ke moun w ap voye machandiz lan Sendomeng, moun w ap voye Ayiti a, fòk se yon moun de konfyans. Prensip. Prensip. Sa vle di, si m konprann, si moun nan pa moun de konfyans, ou ka voye machandiz la epi moun nan vin epi Sendomeng lan, Sendomeng lan, li riske mwens ke Ayiti. Ayiti tèlman moun konnen ke Ayiti se yon peyi de risk, moun ka di w nenpòt ki bagay konparativman avèk Sendomeng. Ou konprann sa m vle di w? Gen dwa gen bagay ou voye Ayiti la, moun nan di w li pa rive. Sendomeng lè l rive, moun nan ap di w li rive. E depi li rive tou w ap konnen. Yes. Paske, non, track number. Ou gen, yep, ou genyen itinerè a w ap swiv. Yes. Kèlkeswa kote li ye, kago a w ap swiv li. Y ap di w men ki kote l ye. Bon, kilè kago a pral ap rive rapid? Se lè ou tande dènye lè a se Miami. Wi, se fò l, e pa Etazini pou l pase dabò. Dènye itinerè, dènye kòmsi peyi pou l bagay se Etazini. Ok. Se konbyen kòb yon moun bezwen menm? Pa egzanp menm si m gen 100 dola ameriken oubyen si m gen 50. Ou poko prè pou kago. Ou poko prè pou kago. Si m gen 200, si m gen 300. Ou poko prè pou kago. Ou ka achte, men ou poko prè pou voye. Paske pou yo voye depi la Turquie a isi se 32 kilogram. 32 kilogram? Wi, pou piti. Konbyen kòb sa ka ye? 32 kilogram nan, lè m ta fèt kòmanse. Anviwon, anviwon. Lè m ta fèt kòmanse, pa kilogram li te a 7 dola. 7 dola. Men kounye a la, li a 15. Wi. Sa vle di ou menm ki ap gade videyo sa a, met sa nan tèt ou omwen pou fè kago a, fòk ou prepare w davantaj. Davantaj. Sepandan, yon gwoupman, pa egzanp, gen de moun, m gen kago m pral voye la, gen de moun ki jwenn avè nou ki di nou y ap voye ba yo. Ah, sa vle di m konprann, gen plizyè moun ki met ansanm epi yo voye. Woo! Se inite a wi. Nan 32 kilo a, m gen dwa chwazi di m ap voye 20 kilo. Men gen lòt zanmi gen dwa di y ap voye 5, y ap voye 10, y ap voye lè sa ou pran ou al peze l. Sa bon, sa bon. Ou konprann sa m di w? Se yon kolektivite sa nou pa genyen. Men, wi, èske w panse inite sa Ayisyen ki la Turquie nou, ki genyen l? Paske m gen anpil moun ki kritike m anpil. Ou pa janm fè yon videyo sou kago. Paske gen yon bann moun ki ap kache enfòmasyon yo. Se. Non, yo te ka genyen l, se sa m ap di w la. Se aksè yo pa genyen. Paske lè moun nan di w konsa pot bagay yo ba li pou l peze l la, sa se pou moun nan, sa se yon biznis li genyen. Sa se yon biznis li genyen? Wi, se yon biznis. Lè moun nan di w konsa ke pote yo ba li, epi l ap peze yo. Kounye a l ap di w ke li menm si l pral peye kilo a a 15 dola, l ap pran 20 dola nan men w. Yon bagay ki, bon, m pa ka di ki pa ta sipoze fèt, paske si nou tout nou met tèt nou ansanm kanmenm, m panse ke se Ayisyen avèk Ayisyen, m panse ke nou te ka fè plis nan transparans. Non, sa depan de biznis moun nan. Transparans n ap mande a, sa depan de ki nati moun nan avan tou. Mwen menm m pa nan, nan, nan sans m di transparans lan, si w gon kote w ale ou menm, e peze w peze, mennen m la tou. Lojik. M pa bezwen al jwenn ou. Non men se pa tout moun k ap fè sa. Non, men e sa k fè m di transparans lan wi. Non men se sa k. Si mwen m s on pwofesè anglè, avan m fini, avan m fini, m s on pwofesè anglè. Yo mande m yon pwofesè anglè. Èske m oblije pran kòb nan men pwofesè anglè a pou m mennen nan lekòl la? Non, sa pa ka fèt. Non, sa se Si ou menm ou nan yon travay, yo mande yon moun pou travay, èske pa egzanp ou menm ou oblije pran 10 000 dola nan men moun nan pou mennen nan travay? Non, men nou menm Ayisyen nou maltrete. E m ap di w yon bagay la ki fò. La Turquie pa bon pou Ayisyen, se Ayisyen ki fè l pa bon pou li. Ok. Ou tande sa m di w? Pou m fini, eksplike m sa. Pou m fini. Non, paske, lè w gade w wè Afriken yo, lè w al Aksalay, ou wè Afriken yo ap bouje. Len kòmsi, len ap ede lòt. Men isi, Ayisyen pa ede Ayisyen parèy yo. E prèv la byen grand, e prèv la byen grand, se menm anba, menm konsila nan lòt peyi ki se konsila ayisyen nan lòt peyi, yo pa ede Ayisyen an tèm de dokiman. Dokiman. Sa vle di lè yon moun bezwen paspò la, se nan goumen li pou l jwenn li. Nan goumen. Sa vle di nou se de viktim nan sans sa. Sa vle di tèt ansanm n ap mande pou Ayiti a. Paske jan Ayiti vin ye la, jan Ayiti vin ye la, se, wi m pral fini, m pral fini kameramann, jan Ayiti ye la, gen moun ki panse sèlman Ayiti. Bagay la, genlè se nan tout mond lan nèt wi, Ayisyen pa vle ede Ayisyen. Non, se prèske tout kote. Tout kote. E se sa, m pa konnen kote sa sòti. Mwen menm, m sezi. Paske, lojikman, ta dwe genyen yon sosyològ ki te ka eksplike fenomèn sa. Fenomèn kòmsi Ayisyen serye. Ya, men nou menm, nou pa kapab. Non, nou pa kapab. Se ki konsèy ou ka bay pou tout jèn Ayisyen ki ap gade videyo sa, pou nou fini, ki ta renmen kòmanse kago? Se ki konsèy ou. Konsèy m te ka bay se aksepte, e aksepte ke w se yon soumi. Yes. Sa vle di tout sa moun nan fè w, ou aksepte. Men w konn ki kote w prale. Se konsèy sa m ka bay. A men se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, lè moun nan vini, se pa egzanp, yon moun fè l antre, e lè moun nan fèk vini, ou ale nan BIM avè l, ou fè l achte yon bagay ki vann 10 tele pou 100 tele. Lè moun nan kòmanse konprann reyalite a, moun nan vin wè w, ou te fè l yon gwo mal. E sa fè w wè gen moun ki rayi, depi w di l ajans, li rayi moun sa yo. Sa vle di ou menm ki bezwen fè kago, ou pa bezwen pè. Jan mesye Paul Mika di an, se prepare w epi sanble ti kòb ou, lè w prè, nou ka mete tèt nou ansanm. PTT mwens chè, men PTT pran plis tan. PTT ki se kago e tik lan menm. Se yon kago e nasyonal, li pran plis tan paske gwo lè nou voye l nan PTT, li pran 3 mwa. Lè l rive Ayiti, e fò m di sa, sa se yon enfòmasyon ki enpòtan pou m di. Nou te voye 2 bwat, yo pran, yo tounen yon bwat pou nou. Ayiti kenbe lòt bwat la, men PTT Kago a li remèt nou kòb la. E kòb li remèt nou an te vo plis ke tout sa k te nan bwat la. Tout sa k te nan bwat la. Wi. Yo te remèt nou kòb la. Li pran plis tan, men kanmenm li gen ti avantaj pa l. Wi, li gen avantaj li, men avantaj la se bagay la rive sou 5 jou. Kliyan k ap tann nan, kliyan bezwen yon bagay ki rive nan 5, 6, bo ba w. Èske ou gen kèk mo espesyal ou ta renmen salye zanmi oditè, kesyon anpil, anpil pawòl di? Bon, m ap salye madanm mwen avèk 2 pitit mwen. Misye renmen madanm li anpil wi menn. Non, nou pa gen lejwa paske se, jan kòm yo konn di yo se fanm mizè nou. Sa vle di nou, nous avons connu beaucoup d'expérience en Haïti. Sa vle di ou menm ki ap gade videyo sa ki la Turquie, ki pa sèlman la Turquie ou Etazini, ou Ayiti, ou Kanada, ou Sendomeng ou bezwen fè kago pou achte bagay la Turquie ou kapab. Pa okipe moun ki ap fè w pè. Di, ah non ou pa kapab se mwen k pou fè pou ou. Non. Non. Se moun nan ki ap fè l la, se mennen w kote a pou l di w men ki kote yo fè, li eksplike w epi ou menm ou avanse. Se te Infolang ki antre lakay ou. M gon jan m renmen fini emisyon an. Infolang, information, languages. Ann nou repete ansanm. Infolang, information, languages. Languages.